Ou mèt fè paw la. Depi ou ansanm avèm tout bagay. Ok. Frèm, frèm, kòman nèg ye? Sa ap fèt la. Oh, kliyan. M pa pase nan kay la. Ah, ou nan kay la kèk jou non. Enben ou konnen nou la. So, tande non. Ti bagay sa e ti boutèy sa. Ti boutèy? Ti boutèy. Ah la, monchè, men nou pa fè sa, monchè. Ou gade fanm ye, men nou ap fè. E pa li, monchè. Lòt, sa, sa, vè la, vè la. Non, monchè, ye, ye, ye. Men patwon, sa pa ti boutèy. Ah, monchè, men li. Bon, paske depi kòb la sou ou, Ya, ya. se ti boutèy. E konbyen kòb nou vann li bò isi a la? E, banm gade meni an fwa. Premye fwa m ap achte l la. Pral fè yon ti enjoy nou cheri apre sa. 1200 dola wi. Ey, n ap ka bwè tou? Cheri. Ok la bebe, ou pa ka tann? Ban m di w. Tankou lè m fin bwè l, yo mèt tire sou mwen m p ap pèse. Menm boutèy la ou mèt tire sou li la, l pa pèse. E garanti m ba w, pandan sa nan men w ap bwè l la, ou mèt fè esè, monte sou do otèl la, ou mèt lage kò anba. M p ap gen anyen. Non. M pa bezwen di w pou ban m menm. Talè, gen lè w lonje l ban mwen vre. Hein? Ou fout anraje monchè. M bay 1200 dola ou pran lonje ban mwen. Kòman m pa ba ou l la? Bon se li w mande epi w ap di sa w fè la kliyan, e m tonbe? Baz, pran de prestij mwen. Mwen m pa pran prestij non bebe. Ebyen ou pa pran prestij ou. Ret la. Ban m pran vè yo pou nou. Ret la, kisa pou n fè vè a? Cheri. W ap bat mwen? Lè pou di w konsa, gad figi manzè epi si m te pran l ou t ap bwè l? Kòman m pa t ap bwè l la cheri? Ebyen ok peye. Peye. Sa n ap fè konsa? Poukisa n ap fè tout sa la? E konsa, e konsa nou ye menm. E konsa nou ye. W ap gaspiye m. Kòman m gaspiye w la? W ap fout gaspiye m. Gad figi manzè. Cheri e pou ale kite m? Fè misye fè men ou pa ann ale avè m fout ou kout pwen nan pye w la. Aou la mada rikou Maria mada ou. Ey, sa misye ap fè la? Sa w fè la konsa menm? A sa w gen la menm? Ah, ba, ou kwè ba, m ap aprann arab? Kòman w ap aprann arab? M ap aprann arab menm. Arèt mete bagay sa nan tèt ou monchè. Gade eta misye menn. W ap bat mwen? M di w m ap aprann arab, m di w m ap aprann arab. Ou ta fè arab la ale nan tèt. Gade ou wè salam alekoum tande. Sala kisa? Salam alekoum. Koze. Gade arab w ap aprann. Malekoum salam menn. Gade zen. Si w te konn sa m vle di w la, si w te konn sa m vle di w la, w t ap kite m avèk Fè m konnen. Salam alekoum, malekoum salam. Sa sa vle di? Ah. Se, gade yon mòd sòlda m gen mesye. Pa manyen m menn, w ap fè. Retire vye bagay sa. Ah. W ap fè arab la ale menn. Bagay sa yo frajil wi menn. Ale tou, ebyen achte w achte arab pa w la? Achte non, aprann m ap aprann. Ah, ok. Wi. Fè m aprann li tou. Bon bagay ki fasil pou ayisyen aprann non menn. Sa w ye ou menm? Ki nasyonalite w? Arabe! Ou genlè sanwont menm jan a prezidan nan wi menn. Gade. Zanmi m zanmi avè w la li pa rive jiske la. Wè si w ap trete m de prezidan, m ap fout ou kout wòch wi. Ou pa kapab. Di m prezidan ankò wè. Ah. Di m prezidan ankò wè. Ou sanwont menm jan a prezidan nan. Men, e pou w te rete. Frè mèt ou trete m de prezidan. Ah molala Ah molala Molala Ah molala Granm maten sa w fout. Wi, ou pa ka fè m pantan konsa non. Granm maten sa w fout. Ou pa ka fè m pantan konsa non. Ok, w ap. Moun nan wè w nan konsekrasyon, ilè a. Monchè, e pa sa m te di w la, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, papa. Yo, ou konnen m sezi, menn. Sezi m sezi, wi. M sezi. Kisa fè w sezi? An, e sa m t ap di. Yo, yon pakèt Kiben m wè bò lakay la, menn. Anpil, anpil Kiben. Ki nasyonalite yo? Kèt, menn. Paran ap peye lekòl pou timoun nan, li just still ret sòt, menn. Sa fè sòt konsa menm? Paske m vin mande w la, m sòt poutèt sa. Bon, paske m wè tout Kiben yo vini, anpil Kiben tout jou. Chak jou nenpòt 10 Kiben vini, m mande w nasyonalite yo. Fon ti bese tèt ou. Ou sòt twòp monchè menn. Poukisa? Ki lang yo pale? Panyòl. Espanyòl yo ye menn. An, m pa t konnen. Timoun, vin gade yon zen, vini gade. Sa e pa ti gason m te wè avanyè a. Yo t ap. M pa sezi non. Salut limyè. Bonsoir les filles. Ey, bon nou menm, nou se de flannè k an vwayaj. Ayiti n ap chèche bèl timoun kòmsi pou nou gen yon ti gwoup kòmsi k ap evolye, nou fè tout jan de aktivite kòmsi. Epi nou pa kòmsi nou pa nwi kòmsi nou ka gen de twa mennaj. Kounye a la nou vini kote nou. Bay bagay la dirèk monchè, pa pase lwen. Si gen bagay ki ka arete ou ka mete l Mimi, mwen m bay sa vèsyon pa m. Ok, bonswa, mwen m ap prezante m se Jimmy. Nou just ap vin la, nou wè 3 bèl moun chita la e kòm yo toujou di bagay sa se plizyè moun ki fè l, men pa janm nou gon krèy n ap òganize. Gon krèy n ap òganize, nou t ap di si nou te ka patisipe nan krèy la avè nou. Ban m ranje linèt la pi byen. Nou anvi fè krèy. Wi. Ou ta renmen nou ladan l. Wi. Ou ka fè lè zonyon? Non, e ban m di w madanm, e pa salad nou pral fè, ki bagay zonyon sa? Sa poko anyen. Y ap pale avè w kounya ou pa pran bil? Bil la, e misye k plis fè. Men ti bèf la, misye k plis fè. Mwen men ti kabrit m fè. An pa konn sa ti kabrit la? Non. Men moutre nou. Wi, ta renmen. Ban moutre. Ti kabrit la men kòman l fè. Ki tenten w fè la? E pa kon a kabrit la fè. Baz, ou pa ka gon fanm pou pa fè jalouzi pou li menn. Sa vle di ou pa renmen l menn. Bon, bòdè, ou pa nan fè jalouzi pou fi. Ou wè otomatikman ou fè jalouzi pou fi a. Ou kòman ou mawozo yo ka toujou fè jalouzi. Ah, monchè. Bon, depi ou renmen yon fanm, ou pa vle blòdè pran l lanmou, ou sipoze moutre fanm sa ou renmen l. Sa w di la menm? Si w pèdi fanm sa, e kòm si w pèdi vi w menm. Enben ou menm ou pa, ou yon sèl fanm ou ka koze men ou pa ka koze lòt. Lè w gon ti fanm lanmou, ti fanm nan pa gen, tankou se yon moun ki fèt ak de men, ki pa fèt nan lage m jewòm, lage m jewòm baz. W ap pale tenten nèt al kole. E chak segonn ou sipoze fè jalouzi pou li. Mwen m bay jalouzi a mwen men tande m tande l. Nèg tankou m pa ka fè jalouzi. Pa yon flannè entènasyonal m ye, yon jènjan entènasyonal m ye, m pa ka nan jalouzi. Ban m di w, ou menm, kòm ou menm ou gon mawozo, yon sèl chans ou genyen pou w gon fanm, ou pa ka nan bagay sa. Kòm ou pa fè jalouzi a. Ou gen fanm? Nathalie yon sèl jou m bon sou li wi. Paske m gen pawòl. Bonswa. Oh, Baby. Hey! Ou pa janm pa kanpe nan lari ou menm. Ou pa janm, ou pa ka antre anndan lakay ou. Baby, ou pa wè nan je, ay nan lari a m kanpe la? Men moun nan vin kote w, w ap fè l antre anndan cheri, ou oblije kanpe nan devan pou pale avè l. Oh oh. Kouman menm ou gen pwoblèm a tout bagay menm? E pa sa, talè m pral achte yon bidon dlo devan, rantre anndan, mete telefòn nan nan chaj mwen, m a 5 pousan. Kontwole je w tande, kontwole je w. Enben. M a 5 pousan, mete l pran ti chaj mwen, m ap achte yon bidon dlo la. M ap vini kounya, n a tou antre ansanm. M konn si w ap jwenn dlo deyò a, li fou. M di w kontwole je w. W ap gade bagay moun. Sèl bouda l genyen an, sa tankou yon palmis. Bon lè w kanpe devan sa, sa w ye? Moun? Gad si l p ap twonpe w. Non, m fè l konfyans. Gad si l p ap twonpe w. Non, pa pri sa m pral. Egare, al nan WhatsApp li nèg. M pa konn kòd telefòn li non. Mete, yo konn met laj yo pafwa. Ki laj li? Ki laj li? Eh, gad laj li. M pa menm konn laj li, e pa moun 70. Ah, ou gon granmoun nan men w. Non, e pa 98. Wi, 98. De nos jours fè l 20, 20, 22. 98, moun 98. Enben tape moun 98. 1080. An m di mi. Ann ale, ou gade si l pa twonpe w. Gen, Labib di sa, gen de bagay ou pa bezwen konnen tou. Ah, Labib sa w ap di m nan la. Labib di gen bagay fò w limite konesans ou nèg. Yo! Gad bagay la. Si l ap twonpe w, w ap tou konnen wi. Li kòm li p ap twonpe m, li fè m konfyans. Gade si l p ap twonpe w. 1098, 1009 198. 9 998. 8. Li bagay. Al sou WhatsApp, al sou WhatsApp. Wè foto m li met sou ekran. Ay di l p ap twonpe. Tape je t'aime nan ba de rechèch la, w ap wè tout moun li di je t'aime yo. Wi, wi, wi. Gen moun ki rele je t'aime. La w ap wè moun li di je t'aime yo. Ki lè li di w je t'aime? Lè m ba l yon ti kòb. Konbyen fwa w ba l kòb? 5 fwa. Konbyen fwa, depi konbyen tan w gen avè l? 6 tan. Konbyen tan w gen avè l? 6 mwa menn, ah. 6 mwa. Ah, ou gen 6 mwa ou ba l kòb konbyen? 5 fwa. On lè e pou grèf, on lè e pou te fè zong. On lè l te. Men fanm sa pito la chache yon sponsor l fini. On lè anivèsè l, on lè manman l te di manman l pa t bon. Kounya fanm, kounya papa, e chak jou yo gon pwoblèm wi frè m. Lè w tande sesi sela, lè w tande pip, yo gen manman 2 fwa, ann ale. Tape je t'aime. Ou pa bliye sa? Tape je t'aime. Apostwòf oubyen yo konn gen J T M wi. Ah, tape bagay la non. Men. Konbyen menaj li gen la mwen wè 1, E je t'aime. Mimi, m poko wè je t'aime pa m nan non. Sa vle di la mon pote, bagay yo rèd wi. Kòman sa w t ap pran zoklo la frè m? M pa bliye kote m te ye, pa jalouzi non apa. Oh podyab, oh podyab, m ale. Cheri, sa w gen la? Sa w gen la? Zanmi w lan ba w kou l ale? Non. Sa w gen la? Sa w gen? Sa w gen JJM? M t al nan telefòn ou an. Oh! Sa w t al fè nan telefòn mwen? Ou mechan a tèt ou wi JJM. Ou pa renmen tèt ou non. Sa w t al fè nan telefòn mwen JJM? M t al lave zye. Gwo 21èm syèk sa w ap fouye telefòn fanm? Kounya sa w t ap atann? Kounya pou te atann wotè sa la m t ap genyen sèl ou menm? Men lè ponpye kòman pran dife? Poko pran dife. Ou di ou gen vwa atis. E mwen k atis wi. Misye, e mwen k atis la wi. Ok, nou pral pran yon mizik ki hot. Kòmsi nou kòmsi ka vide sou li. Gen bagay, n ap pran gen bagay la. Gen bagay wi, gen bagay ou chwazi? Yeah. Mwen di w. Ou kwè ou gen bagay la? Yeah, ah, non, m ap Yani. W ap Yani? Yeah. Bon, bon, bon. Bon, e nan Kenya m pi fò. Ok, nou pral lese ale. Mwen pral, an wa, ala bon. Bon, m di w e mwen k atis la. Ou mèt ale menn. Ok. Bèl fanm koulè kayimit epi men lajè dada l. Fanm sa si li ta mande m lò ak dyaman m p ap may. Pa kyè si maten midi swa li ap ban m bil. Zafè si tout zanmi mwen ap trete m de enbesil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. La e koupe w, koupe w, koupe w. M pral kraze. Wa sa tranble, koupe w, ale. Ale papa. Gede gede blessing. Sin nan se ni non. Yeah. Gede nan fwet se se nan. Ou mèt kaka, ou mèt kaka. Ou mèt fout kaka. Mesi. Mesi nan mesi non. Se konsa m toujou fè wi. Sa vle di ou konnen menm si m gon stil. Ou konn wè lè nèg yo ap mache yo fè sa cheri? Wi. Cheri talè. M poko pase nan zòn sa avè w non? Non. M gon kouzen m ki rete dèyè a la. M pral kote tèt. M ap fè 2 minit cheri, m ap vini tande. Bon mezanmi m pa wè kay la kounya w. E dèyè a ou konnen w kout cheri paske m konn fè pap. Ebyen ale m ap tann ou. Wi. Ok. Ti nèg sa pa janm pa gon moun li pral kote l. Bon mwen m pa wè kay la m pral. Cheri, 2 minit cheri. Ok. Tankou ou konnen kouzen m nan tankou te kraze baryè a. Se m ap monte mi. Ou konprann baby? Yeah. Ou konnen m a ou pretansye. Sa k fè m mache konsa cheri? Ok. Ou konprann baby? Wi ou mèt ale ou dat sa. Alèz. Baby, ou konn mizik m te pou w avan ya? Ale, m ap tann ou oh. Ok cheri. Yeah! Pwent kaka. Misye monchè chyen. Pwent kaka. Li pa kaka ou pral kaka. Ou mèt kaka monchè. M ap tire kounya monchè. Ah wè. Oh, sa w gen w ap kouri a? Hein? Sa w gen w ap kouri a? E non. Alèz. Kouzen m nan wi. Ey pantalon desann. Hein? Oh, e pa ka wè sa kaka. Sa pa bon non min. Yo cheri, misye yon kaka twèl ye. E kaka misye al kaka. Oh! Non. E pa kaka ou t al kaka? E men sa, men. Men. Kaka twè. Cheri, ann ale m al montre w le goût du bon. Ay! Ok. M ap pran w tande baz. M ap pran w.